Bonjou, bonswa, bon retou sou chèn nan, se Mike ann fè lajan sou entènèt la. Jodi ankò m pote pou nou yon sijè ki ap fè aktyalite sou monn entènèt la, yon sijè ki anpil jèn ap fè anpil siksè avè l, ebyen se sijè sa ke m gen pou semèn nan, m ap eseye esplike nou l ti pa pa ti pa, e ke si n poko tande pale de li, bon, Bienvenue. E si w tande pale de li deja ou pat ka ou pat ka fin konprann li, ebyen pandan tout semèn nan mwen envite w, si w ap gade chèn sa ou pako enskri, enskri paske w ap gen anpil bagay ou pral dekouvri de kisa yo rele e sijè a ki se dropshipping, kisa yo rele dropshipping nan e kòman ou ka fè dropshipping kèlkeswa kote w ye, espesyalman si w ap viv Ayiti e èske dropshipping li menm li enposib pou ou, bon m vin di w ke li. M vin ba w yon bon nouvèl paske li posib pou ou fè dropshipping kèlkeswa peyi ou ye, espesyalman menm tan ou an Ayiti, li vrèman posib paske dropshipping nan li menm kèlkeswa kote ou ye, li aksesib pou ou, pa gen pwoblèm menm, ou ka fè l. Ebyen, Avan nou ale pi lwen, dropshipping se pa yon sijè mouri, e gen moun ki poze kesyon èske l toujou ap, èske l toujou ap fè aktyalite, èske moun ka toujou fè kòb avè l, men wi, ou ka toujou fè kòb avèk dropshipping, e gen anpil jèn k ap fè anpil lajan avèk dropshipping. Nou pran le ka de Yomi Denzel, Yomi Denzel vin vrèman rich kounye a e ke li rich, li arive rich avèk dropshipping, paske se konsa l te kòmanse lè l te kite inivèsite etc. Ebyen nou gen Kamara, Kamara, Ibrahim Kamara, e se jèn ki fè dropshipping. Nou gen de jèn ayisyen tankou ti nèg ti Kawòl la, li fè dropshipping etc. Nou gen lòt moun ankò etc. Yo fè dropshipping. Ebyen kisa ki dropshipping lan e kòman ke ou ka fè l? Ebyen dabò pou m kòmanse m ap di nou kisa k dropshipping nan. Ebyen, kisa k dropshipping nan? Nan konesans pa m, daprè jan ke yo esplike l nan monn anglofòn nan, ebyen se ale ou ale nan ou fè ou kreye yon kont ou nan AliExpress oubyen Alibaba, gen lòt Amazon etc. Bon, an nou pale de 2 konpayi sa yo, AliExpress ki vrèman aksesib, epi Alibaba tou ki pa twò mal, ebyen lè ou kreye kont ou nan konpayi sa yo, ou ka pran pwodui a, ebyen ou kreye yon paj ak pwodui sa, l ka paj Facebook, ou ka mete l sou paj Facebook ki te egziste deja, ou ka, pa egzanp si TikTok ou gen anpil vi lè w pibliye yon bagay, ebyen ou ka pran pwodui sa ou pibliye sou paj TikTok ou, epi konsa ap gen anpil moun ki wè pwodui sa, ebyen li se yon posibilite pou antre kliyan pou ou, pou w kòmanse fè kòb sou entènèt la. Ebyen lè ke ou pran pwodui sa, ou mete l sou paj pa w, kounya la ou vin genyen biznis sa w. E kòmsi ou achte, ou achte a kredi, ou mete nan boutik ou. Ebyen kounya la, lè gen yon kliyan ki monte sou paj ou a, ebyen ki achte pwodui sa, li founi w tout enfòmasyon yo, ebyen kisa w fè avèk enfòmasyon kat de kredi kliyan sa, ebyen ou pran li, ou voye enfòmasyon sa bay AliExpress ou Alibaba oubyen kèlkeswa e kote ke ou te pran pwodui sa, ebyen kounya la ou pap fè anyen, se pa ou kap fè shipping lan, se pa ou kap fè anyen, se konsa moun nan ap rete, lap jwenn pwodui a rive vin jwenn li, ebyen ou menm konpayi sa li menm lap ba w, lap ba w e pa w ladann. E sa ki bèl ladann nan, sa ki bèl nan dropshipping, se ke Si ke pwodui a kap vann avèk 6 dola pa egzanp nan AliExpress, ebyen mwen menm mwen vann li a 10 dola, sa vle di m gen 4 dola m fè pou li. AliExpress li menm, li pa konn afè kesyon 10 dola, li konnen te gen pwodui l la a 6 dola, ebyen li ba w enterè sou 6 dola sa, li ba w yon kantite kòb sou 6 dola sa, ebyen ou menm avèk 4 dola sa, plis sa ke AliExpress ba ou a, ebyen ou ka arive menm fè sa yo rele 100 pou 100 an. Bon, m pap menm di l 100 pou 100, men se 200 pou 100, paske ou pa t achte pwodui a pyès kòb, ou pa pran l a pyès kòb, e nan konpayi a, se sèlman ou pran pwodui a, ou wè pwodui a gen bon lavant, ebyen, ou mete l sou paj ou, epi se konsa. Si ke w ap fè, ou se yon moun ki kreyatif, w ap fè espri w travay, ebyen, l ap fè anpil aktyalite. Ebyen, se sa yo rele dropshipping lan an gwo. So, Pandan semèn nan, m ap ba nou detay pa detay kisa k dropshipping lan. Men jiska mentnan, n ap pale la, se sa k dropshipping lan. Ebyen, gen yon lòt konpayi ankò ou ka fè dropshipping avè l, pa egzanp, gen eBay, ou ka fè l avè l, gen Etsy, ou ka fè l avè l. Bon, Etsy, kind of, li ka mande ou peye yon ti kras, men, pa kont, ou ka kòmanse tout opsyon sa yo, ou ka fè yo, e ou ka kòmanse san ke ou pa peye. E se sa ki gen nan entènèt la, e se posibilite sa ki gen nan entènèt la, ki ka fè ou arive fè sa yo rele bon lajan. Se sa ki ka fè rive ou kòmanse a zewo, kwè yo di, de zewo, ou wè moun nan montre w zewo, e apre kèlke tan, li montre w 200 000 dola US or ewo, etsetera, whatever. Kèlkeswa sa moun nan fè a, se ke, e ou, nòmalman, entènèt la ba w posibilite pou kòmanse a zewo. Lontan ou t ap bezwen kontribye, travay anpil pou gen yon nonb de kòb, etsetera. Ebyen, avèk sa entènèt la pote ban nou, depi ke ou se yon moun ki entelijan, ou se yon moun ki kreyatif, ou yon moun ki ka fè sa w panse, ebyen, ou konsakre de tan tou, paske m p ap di ou, ou ka fè kòb la san fè anyen, paske, kouwè m di w, m ap repete l ankò, ou pa fè pyès kòb san fè anyen. Yes, e bagay yo rele effortless la, e an anglè, bon, e less effort, e san w pa fè anyen, li se yon gran teyori, li se yon gran pratik, men an menm tan, li pa fin yon reyalite, paske sou entènèt la, li mande pou fè anpil travay, li mande pou fè anpil amelyorasyon, li mande pou pran de tan. Apre sa, w ap gen yon sistèm k ap pwodui lajan pou ou, men pou le kòmansman, pou kòmanse, ou vrèman travay di pou arive fè sa ke yo rele fòtin nan sou entènèt. Kèlkeswa jan ke w ap fè l, dropshipping, Amazon, AliExpress, Alibaba, eBay, Etsy, whatever, kèlkeswa sa ke ou anbrase a, TikTok, YouTube, Facebook, whatever sa ou anbrase a, ou ap kreye, pa egzanp, epizòd, li ap mande yon nonb de travay pou fè. E se konstan travay k ap fè ou arive reyisi. So, kesyon fè lajan san dlo nan je a, mwen menm, m vrèman pa ladann, paske, kèlkeswa moun ou wè k ap fè lajan sou entènèt la la, li fè de efò. E sa fè m p ap vin mete nan tèt nou fo espwa, sa vle di ou pral fè kòb san ke ou pa bezwen, ou ka kouche nan kabann ou, leve a 10 è, ou panse w ap fè, non, ou kouche, e ou gen dwa pa al travay, men ou leve, ou kòmanse avèk yon plim, w ap ekri de pwojè, etsetera, ebyen konsa, w ap eseye entegre l sou entènèt la, ebyen se konsa w ap arive fè kòb. Men si ou rete, ou jis kouche, epi w ap pase moute, pase desann, pran telefòn nan, pase moute, pase desann, sitou avèk TikTok, avèk Facebook, bon, m pa konnen, w ap jis, e menm YouTube li vin avè l tou, paske w ap jis pase tout tan ou san ke ou pa reyalize anyen, ebyen, sa ke ou dwe fè, se itilize platfòm sa yo pou fè de eksplwa. Se sa yo ban nou kòm posibilite. Se sa fè yo ba w posibilite pou pibliye talan w, pou pibliye sa ke ou ka fè, pou pale avèk de popilasyon, ebyen pou pataje ide w yo, se paske yo ba w yon posibilite pou w travay. Pou w travay. Sa vle di, kèlkeswa sa w ap reyalize sou entènèt la, li mande yon bon nonb de travay. Ebyen, dropshipping li menm, sijè sa m pote pou nou pou semèn nan. Demen, si Dye vle, m ap prale pi fon avè l. E mèkredi, si Dye vle, toujou plis. E bon, m ka kanpe nan jedi, si Dye vle, men pandan semèn nan, m ap fè efò pou m pote l pou nou klè. E ke si gen kesyon, si gen bagay ke nou pa t konprann de dropshipping, ebyen, se moman pou nou ekri m, di m ki sijè ke nou bezwen, paske dropshipping lan li menm, eskize moun yo, dropshipping lan li menm, li mande anpil, anpil, anpil konpreyansyon, sa vle di, ou dwe ouvri lespri w pou tande kòman sa fèt, e pandan semèn nan, avan semèn nan fini, m ap gade m wè si m ka fè l pou nou pandan m ap moutre nou ekran telefòn mwen, paske m ap eseye fè l avèk AZ Recorder, screen recorder, paske m panse ke n ap bezwen wè plis enfòmasyon, se pa sèlman pale a k pral ede nou avèk dropshipping nan, paske gen de, oubyen tou m ka prepare yon prezantasyon pou nou, e kote ke m ap pale, men n ap wè prezantasyon an, pou konnen pi klè, a vle di sa m ap fè la dènye jou m ap prezante dropshipping nan. Ebyen, jodi a kisa nou pale, se An jeneral, kisa ki dropshipping nan? Dropshipping se pran pwodui nan men founisè la, ou menm ou mete l lakay pa w, e de lakay pa w, kliyan ou pibliye sou sit yo oubyen sou nenpòt platfòm ou ye a, ebyen ou fè atire kliyan avèk piblisite w yo, ebyen kounye a la, lè w vann yon pwodui, ou pran enfòmasyon kliyan an, ou voye l bay founisè a, e founisè a li menm, l ap regle tout bagay la avèk kliyan an, e ou menm w ap jwenn kòb ou san dlo nan je. Apre ou fin fè jan de travay sa yo ke m esplike w la, se sa k li menm yo rele dropshipping nan an jeneral. Kounye a la, n ap pale de yon lòt pwen anndan dropshipping lan ki se Shopify. Shopify li menm, se li menm ki ka ede w ou kreye yon boutik ki ekilibre. Shopify li menm, se li menm vrèman ki atribye avèk sa yo rele dropshipping nan. Men Shopify li menm kounye a, li te konn bay yon opsyon de 3 mwa gratis, etc. E Shopify kounye a, li vin vrèman koute, li vin vrèman, ou bezwen lajan pou itilize Shopify. Bon, men w ap toujou jwenn yon opsyon ladan ki pa peye twòp, m panse avèk 1 dola ameriken sèlman, ou ka kòmanse pou 7 jou konsa, epi se konsa w kreye boutik ou, e ke 1 dola avan ke ou bat je w, w ap gentan tèlman fè lajan, ebyen w ap ka peye Shopify vrèman pou kontinye, paske m garanti w si Shopify ou fè boutik la, si ou peye ti kras sa ke yo mande a, ebyen ou p ap janm regrèt ke ou te fè sa. Avèk nou menm ki gen kat de kredi, m konn Ayisyen nou pa janm twò mal, e nou ka eseye fè sa, e ke premye sa pou fè se kreye Shopify ou, e pou kreye, pou gen boutik ou, e pran pwodui a nan men founisè a, mete l sou boutik Shopify ou, epi sa w tande a la, pa bon. Bon, ou ka mete l sou boutik eBay tou, Etsy tou, bon, kèlkeswa. E ou ka kreye tou pwòp boutik pa w ki pa Shopify. Se entelijans lan pou nou fè travay. Men esansyèl la se ka pran pwodui a, ka mete l sou yon paj, epi apre sa, chèche kliyan pou vini sou paj la, ki pou wè pwodui a, ki pou achte l, e de la ou pran done pou kliyan an, ou voye l bay founisè la. E founisè la li menm, l ap pran ka de shipping lan, l ap pran ka de tout bagay, e moun nan si yo di l t ap jwenn pwodui a nan 3 jou, l ap jwenn li nan 3 jou, si yo di l t ap jwenn pwodui a nan 5 jou, l ap jwenn li nan 5 jou, kèlkeswa sa yo fè a. E si gen yon bagay pou repare, se pa ou menm k ap fè l, se founisè la k ap fè l. Se sa k fè dropshipping li menm, li se yon sijè ki vrèman enteresan. M ankouraje nou ale abòne a paj mwen an. Si n poko abòne, aktive klòch notifikasyon pou n ka jwenn tout videyo pandan semèn nan. E pa bliye ban m yon pous ble, paske sa ap ede fè kè m kontan e prepare pou nou plis toujou sa ke nou bezwen pou nou fè lajan sou entènèt la. Se te Sè Mike k ap sèvi nou e ki p ap janm dekouraje, k ap ede nou ti pa ti pa sou wout pou fè lajan sou entènèt la. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.